pou pini m, se zye m yo te konn pete. Kwabosal, se la yo te konn debake n tankou bosal. Sou ni klòch katedal, pou kolon pèpè vin achte n pi mal ke animal. Pou al lage n sou 400 kawo de tè, pou n al koupe kann, pye atè, do touni, anba yon solèy cho, pi bon fanmi n se te flanman ak foumi. Lè kout baton fè m sove, lè yo kenbe m pou yo pini m, se zye m yo te konn pete, oubyen yo mare m nan yon pye bwa tou vivan pou yo brile, oubyen yo bay chen devore m. A wi, mwen se Ginen, Kongo, Dawome, vanyan gason. Jounen jodi a si m lib, se gras ak papa Boukman, Desalin, Kapwa, jodi a m lib pou m pale. E se sa k fè, aprè Fatima, anpil rèn, jounen jodi a nou pral bay yon manbo Eroni. Yon gad, yon gadyèn tradisyon an, ki te la pou te defann nou, pou fè nou konn kiyès nou ye. Jounen jodi a n ap chache yon manbo, yon fanm ki gen fanm nan fanm ni pou vin retire n kote nou ye a. Nou pa dwe nan esklav ankò, pèsonn pa dwe domine n. Kango, Ginen yo, Dahomey yo, nèg vanyan yo, fanm vanyan yo, Konbyen fanm la ki prè pou tankou manbo Evoni? Konbyen fanm ki prè pou tankou manbo Evoni? Yon fanm brav, yon fanm djanm, nèg kango, ginen. M pap sa bliye kiyès mwen.